Sa rele Rose de Jéricho. Sa ka rive w konn tande non an deja, sa ka rive w konn wè l sou entènèt, men sa ka rive w pa janm konn tande l. Donk, jodi a m pral pale w de li. Plant sa genyen de espès. Nou genyen sa n ap gade la. Ok. Nou genyen sa e ki se Selaginella lepidophylla. Epi nou gen lòt sa n ap gade nan foto an la ki se Anastatica hierochuntica. Alò, tou lè de plant sa yo genyen menm vèti. Donk, jodi a nou pral pale w de sa a, paske se li nou gen avèk nou la. Plant sa a genyen plizyè non. Yo rele li plant de rezireksyon, plant de fètilite. Yo rele li tou plant espirityèl, paske li genyen anpil vèti. Alò, ki kote plant sa a sòti li menm? Plant sa a se yon plant ki soti nan, ki orijinè du désert du Chihuahua. Vle di ou retwouve li an Izrayèl, Jòdani. Yo rele plant sa plant de rezireksyon oubyen plant espirityèl, se paske se yon plant ki gen kapasite pou li mouri epi pou li leve. Jan n ap gade l nan foto oubyen nan videyo yo la, nou wè ke se yon plant ki sèch, ok? Donk se yon plant e lè w fèk wè l, ou santi se yon plant ki pa genyen vi ladan li. Tandike plant sa a gen kapasite pou li reviv, pou l retounen vivan une fwa ke ou entwodui l nan dlo. Donk si w pran rose de Jéricho a, ou mete li nan dlo, aprè 2, 3, 4 è, w ap wè ke li ouvri. Lè l ouvri, l ap vin tankou yon plant ki vivan. Ok? Donk se sa fè ke yo plis itil yo. Alò, yo itilize li nan bagay espirityèl, gen moun tou ki itilize li dans le vodou. Donk, li pa gen sèlman vèti pou fètilite, men li genyen anpil, anpil lòt vèti. Une fwa ke ou mete plant sa nan dlo, ou depoze l nan dlo, donk, aprè yon nonb de tan, l ap vini konsa. Ok, li vini tou vè. Donk, nou ka wè li. Ay. Donk, se yon plant ki retounen viv. Men kòman dèyè do li ye. Ok. Ok, donk plant lan vivan. E une fwa ke, alò, se yon plant ke ou ka itilize plizyè fason. De fason li kapab louvri, ou kapab louvri li avèk dlo cho, konsa tou ou kapab louvri li avèk dlo frèt. Si se avèk dlo cho ou louvri li, se yon plant ke ou p ap ka reyitilize ankò, ok? Donk plant sa li pa reyitilizab. Si toutfwa ou mete l bouyi nan dlo cho, oubyen ou louvri li avèk dlo cho. Si se avèk dlo frèt ou louvri li, donk plant sa gen kapasite pou ka fè 10 an, nenpòt kantite tan ou vle ou ka genyen l pou ap itilize. Lè w bezwen itilize li, w ap mete li nan dlo, dlo frèt, ok? E aprè kèlke zè li gen pou l louvri, si w vle ou ka kite li tranpe nan dlo a pou yon jou, 2 jou, 3 jou, sa pral depann de ou. Donk, aprè sa, w ap wetire li, w ap mete li sou yon sèvyèt ki pwòp, yon kote ki sèk. Epi, une fwa ke li pa jwenn dlo ankò, l ap retounen fème, e lè sa l ap retounen pou l vini jan l te ye avan. Poukisa plant sa li bon? Plant sa li menm li bon pou ede yon moun ki gen difikilte pou l ovile. Donk, li ogmante chans pou moun nan ovile. Plant sa li fasilite moun k ap akouche akouche byen. Donk, dans le sud du Mexique, yo itilize li le plus souvent lè moun pa ka akouche, yo konn itilize li paske se yon plant ki non sèlman espirityèl, epi plant sa tou li gen kapasite pou li fè travay sa. Li se yon plant, yon bon diiretik, yo itilize li nan vodou, jan m te di an. Donk gen moun ki pran li, piske se yon plant ki gen kapasite pou l mouri leve, nou konnen ki fòs oubyen ki pouvwa pawòl sa, mo sa genyen, se di rezireksyon. Donk yo itilize li dans le vodou. Men, pa egzanp, gen moun ki konn gen difikilte pou li tonbe ansent. Epi pafwa se yon pwoblèm mistik moun nan genyen. Donk yo konn itilize li nan sans sa a. Moun nan konn petèt fè trètman ansanm avèk li tou. Li se yon plant ki absòbe enèji negatif. Pa egzanp, ou lakay ou, ou ka chwazi ou mete plant sa. Se dlo ou mete li tranpe an, ou kapab swa bwè li, swa benyen avèk li. Gen moun ki konn wouze kay yo ansanm avèk li, depandamman de pou kisa w ap itilize li. Ok, si yon fanm ansent, ou pa sipoze bwè tizàn sa. Si ou asosye li ansanm avèk fwi kat kote. Kat kote se yon lòt plant ankò ki trè, trè, trè efikas. Donk, lè ou asosye plant sa, Rose de Jéricho avèk kat kote, e gen lòt moun ki asosye l avèk lòt plant toujou. Donk, sa se tout ce qu'il faut ou itilize li an ka de fètilite. Donk, an gwo, se sa. Mwen espere ke videyo a te fè w plezi.